Bonjou tout zanmi YouTube mwen yo k ap koute. Maten an m p ap fè videyo kote ke mwen parèt ladan, men m ap fè yon voice. Yè swa, pandan m ap kondwi la, m ap fè li. Yè swa, pandan ke mwen te ap tande Jean Pierre Belly ki t ap pale de, ki t ap bay ke moun l ale nan Kanada, e ke li bay non, e ke ki pwojè ki genyen pou li menm pou Ayiti. Lè n ap gade, lè n ap tande bagay yo, nou wè vrèman vre yo ta fè sanblan ke yo vrè. E si sa ta fèt vrèman vre, jan l di an, jan li bay moun yo, e ke tout moun sa yo ta involve nan kraze vrèman vre Ayiti, nou mèt di konsa ke Ayiti ap chanje yon jou. Pa vre? Antretan, se de bagay sa ke nou pral pale maten an la. M ap mande nou pou nou pran san nou pou nou tande sa mwen pral di an. M konnen gen moun ki kapab kondane mwen pou sa ke mwen pral di a, men, hear me out, tankou moun yo toujou di, hear me out. Paske gen de lè, gen bagay yon moun di ki kapab bon, konsa tou, gen bagay moun nan kapab di ki, ou konprann, li gen verite l ladan l, li gen pa de manti pa l ladan l tou. M pa konnen Jean Pierre Belly, ni an pent, ni an penti, men sèl bagay, m konnen ke se yon boujwa l ye. Lè n ap gade, li di yon pakèt bagay ke nou ta di ke ki verite. Èske w konprann sa m di w lan? Li pale de Martelly, li pale de Martine, li pale de Claude Joseph, li pale de tant d'autres, tant d'autres, tant d'autres ankò. E ke li bay yon pakèt detay de sa k ap pase nan peyi a. Nou aktyèlman dakò paske gen anpil bagay k ap pase nan peyi a nou menm nou pa konnen. Si nou jwenn yon moun vrèman vre ki vin pale avèk nou, ki vin ba nou, ki vin eklèsi nou, fè nou konnen sa k ap pase nan peyi a, n ap toujou pran li avèk kè e n ap toujou dakò avèk sa moun nan di an depi ke li verite. Men mwen gen yon pwoblèm nan pati kote nan sa ke li di ke li ale nan anbasad Kanada e ke se li menm ki bay non yo, pa vre? M dakò, ou bay non yo, si se ou menm ki bay non yo, ou pa ka gen rezèv pou ap site yon seri de non, èske ou konprann sa m di w lan? Tout timoun, tout ti malere nwa yo, tande wi, li bay non tout mesye moun nwa yo. Tout nèt. Men, milat yo, kankou oligak yo, li pa bay yo. L ap di w konsa ke wi, gon envestigasyon k ap mennen, bagay sa yo, yo pral pran prè de 800 moun ki ka vin a 2500 moun. Se e wout l ap fè pou mesye an pase li menm. M pa di sa l di an pa verite. Tande byen wi. M pa di sa l di an pa verite. Men gade byen pou wè. Si w ap ouvè pòt, ou bay non, se pa ka sèlman non moun sa yo, moun nwa sa yo ou kapab site, epi oligak yo ou pa bay yon non. Ou pa bay yon non. Ou pa menm Martelly ou pa di Martelly nan lis la. Ou sèlman di konsa ke, kòm yo te site non Martelly, di Martelly ke Martelly pa kapab rantre Kanada, ou pwofite di konsa ke Martelly e ke fò l chache asil politik yon lòt kote. Men, tout lòt mesye yo, ou pa bay non yo, tout gwo mesye yo, ou pa bay non yo, pou ki rezon k fè ke w kache yo? Ou gon rezon k fè ke w kache yo? Soyons sérieux. Ou gon rezon ki fè ke ou kache moun sa yo, ou pa vle bay yo. Si w pa t gen yon bagay ki kache, ki louch, pou ki rezon k fè ke ou ka nonmen non Claude Joseph, ou ka nonmen non Martine, ou ka nonmen non Pierre Espérance, m konnen Pierre Espérance li menm se yon radòtè li ye, m konnen sa se yon bagay. Ou nonmen non Foucard, ou nonmen non Célestin, ou nonmen non Youri, ou nonmen non Lambert, ou nonmen non tout moun sa yo, ou di se ou menm ki bay yo. M dakò, m antyèman dakò, se nòmal, si nou gon moun k ap fè travay la pou peyi an, se pou travay la fèt. Paske peyi an bezwen yon pòt pou li ouvè. Peyi an bezwen soti nan sa l ye la, paske nou pa ka gen masak sa yo k ap fèt chak jou nan peyi Dayiti. Èske w konprann sa m di w lan? Mwen antyèman dakò pou w vini avèk verite. Men ou pa kapab ap vini ap voye wòch, w ap kache men. Ou pa ka ap benyen pou w ap sere lonbrik. Sa gon ipokrizi ladan li. Konprann? Sèl moun ke w lonmen, m kwè w lonmen non, m kwè se Akra konsa oubyen ou di konsa ke ki te vòlè tè w. Sa se on bagay pèsonèl ki fè ke w lonmen non l. Se pa ke se denonse w denonse l. Se on bagay tipikman pèsonèl ki fè w lonmen non l. Alò pèp ayisyen, toujou ouvè zye nou pou nou konnen. Lafime pa leve san dife. Mesye ap pale de madam Kwòk ki pral prezidan peyi Dayiti. Tande wi mezanmi. M pa gen pwoblèm madan Kòk m ap prezidan peyi Dayiti. Mesye ap di konsa wi se yon fo, on fo, se yon fo, se yon fo papye yo te mete dèyè madan Kòk. Si yo te mete yon fo papye dèyè w, men fò w kapab soti deyò pou vin eklèsi tèt ou, pou fè konnen ke ou pa t ladan l, pa vre? Men si w al nan kache, sè ke ou gon bagay ou koupab ladan l. Pa vin ban m sa, di m konsa ke madan Kòk pa koupab nan yon bagay. Si madan Kòk pa t koupab nan yon bagay, li t ap soti tèt li, li voye yon bagay deyò, fè konnen ke li pa ladan l. Madanm nan fèmen bouch li, li pa janm di anyen. Pran son an. Pèp ayisyen pran san nou. Ouvè je nou, kale je nou pou yon seri de bagay pa vin monte sou tèt nou. Pa koute moun k ap vin fè bè yo sou tèt nou. Prezidan Jovenel deja mouri deja, ki lage peyi a nan yon kawo, nou p ap vin pran yon seri de vòlè ankò. E, pandansetan y ap di konsa ke gen chapit nan konstitisyon an ki di konsa ke yon moun ki gen doub nasyonalite pa kapab vin okipe yon pozisyon nan peyi a. Kòman fè Bailey gen doub nasyonalite ap di w konsa ke li pa rejte nasyonalite w? Kòman w pa rejte nasyonalite w? M pa konprann. Ou gen yon paspò kanadyen nan men w, ou pa rejte nasyonalite w. Lè yo t ap ba w paspò a, ou pa t al prete sèman? Ki radòt Bailey ap bay moun la? Lè w t al pran paspò a, lè yo t ap ba ou paspò a, se konsa yo t annik di w konsa ke men paspò yo ba ou, ou pa t prete sèman, se konsa, e konsa, e konsa yo ba w nasyonalite a? Gade Bailey k ap vin pran moun pou moun sòt. Gade non monchè, pran san w, poze w. Tempo. E menm tenyen an, menm degouden an, menm 75 lan, tout se menm bagay la nou ye. Kounye a la ou gen baryè, paske w wè Ti Claude ap fè yon seri de bagay. Se li menm kounye a la ki kwaze pou demokrasi. Paske w wè Martine gon pakèt moun dèyè l, se li menm ki gen pwoblèm demokrasi. M pa gen pwoblèm non. Martine gen dwa involve nan lanmò mari l. Tout bagay kapab posib. Men, pou tout tan w fè sa, yè swa w ap pale a 1 heure de tan, m chita m ap tande w. Monchè, m pa kache di w gen pati nan bagay la ou bay manti ladan l. M ap kanpe, m ap di w Bailey, gen anpil bagay ou bay manti ladan yo. Paske w ap chèche ouvè wout pou pase. Si w pa t ap ouvè wout pou pase, ou t ap site kèk non oligak ke ou bay andedan. Si w pa ka site non oligak yo, cela veut dire que pèp ayisyen ouvè je nou, nou p ap pran nan moun sa yo ankò. Non. Se yon kesyon de vanjans, moun nan ap gade moun ki devan, moun ki kapab mennen peyi a yon seri de kote, l ap bloke yo li menm pou l kapab fè menm moun yo, menm kalite moun yo vin fè bè yo sou tèt nou. Paske si w ap bay verite a, verite a fèt pou l bay. Pa gen kesyon, w ap, si ou ka site non moun sa, ou pa ka site non lòt moun yo. Pa gen sa pyès. Gon kesyon de manti k ap bay la. Manti. Bagay la gon bagay ki louch ladan l. Bagay la gon bagay ki yon ti jan fichi ladan l. Paske w ap bay, se pou bay tout, pa kòmsi w ap lage zen sou lòt, sou sa ki nwa yo. M wè tout non, tout moun nwa yo nèt. Non tout nan lis la. Non tout. Men, kote w sere oligak yo menm? Kote yo? Monchè Beli, m pa gen pwoblèm avè w non m di w. Nou bezwen yon bon moun pou vin sove Ayiti. Men, pa al ban m madan kòk ke non l site nan lanmò prezidan Jovenel, ki nan kache, ki pa janm ka sòti pou l eklèsi tèt li, kounye w ap vin blanchi l. Pa ban m bagay konsa monchè. Sa se blanchi w ap vin blanchi la. Ou te gen yon seri de moun ou nonmen non la, se moun ou te nan kont avèk yo. Wi. Se moun ou nan kont avèk yo, ou pwofite ale anbasad Kanada, ou vann yo. Men, moun parèy ou yo, oligak parèy ou, bon zanmi w yo, ou konn al lakay yo, ou konn al chita, ou konn al bwè, ou konn al manje, ou pa bay verite sou yo. Retounen paj la, retounen nan maten deba, al bay verite a, lè sa moun a kwè w. Men pandan se tan ou pa ka bay verite a, ou pa ka di sa k ap pase egzakteman, monchè, ou kanpe sou anyen. Mwen menm m ap di w li e m ap redi w li ankò. Non mwen se Mrs. P56. M abite an Florid. So, si w pa ka bay verite a, pa pale. Paske nou tout, se piye n ap piye peyi Dayiti. Se piye nou vin piye. Ban m, jiska prezan, ki lekòl ou bati nan peyi Dayiti? Ki lopital ou bati nan peyi Dayiti? Ban m yon bagay. Ou gen lajan, ou posede, w ap di ou posede kato a bizoton, ou di ou posede tout bagay sa yo, ban m tout bagay ke ou menm ou fè nan peyi Dayiti ki fè ke moun ta konfye w. Dayè pou manti sa w bay la la, ou pèdi yon kredibilite nan sa w di a la. Si w pa kapab bay verite a konplètman, pa vin voye men w, ap pran wòch w ap voye, epi w ap kache men w dèyè do w. Paske si pa gen moun ki ka wè ke se manti w ap bay nan bagay w ap di a, mwen menm mwen wè se manti w ap bay. Ou gen dwa pa bay tout manti, men pati ou vini avèk li a, gen manti ladan l. Ou chwazi moun, ou fè yon triyaj. Ou fè yon triyaj pou ke moun ou vle yo, yo sanksyone yo. Men moun ou pa vle yo, moun ki zanmi w, kòkòday, kòniflèks ou, ki konn manje ansanm avè w, ki ap reyèlman kraze peyi a, ou pa bay yo. Poukisa w pa di konsa ke w te mete non Dimitri Vorbe nan lis la? Poukisa w pa di konsa ke ou te mete non Boulos nan lis la? Poukisa ke w pa di ke ou te mete non lòt frè Vorbe la nan lis la? Poukisa ou pa di ke ou te mete non lòt gwo oligak yo? Lè Meuse, lè Akra, lè Bidyo. Poukisa ou pa di sa? Poukisa ke ou pa di ou te mete non yo nan lis la? Se paske ou konnen sa w ap fè a trè byen. Ou bezwen vini pran 2 zan nan peyi Dayiti, galope, gaspiye, menm jan Ariel Henry ap fè a, se egzakteman sa ou menm, ou pa pral fè pi bon pase sa. Depi w parèt avèk madan kòk ou a, tout moun wè ke gon bagay ki louch, paske non moun pa ka site nan tiye prezidan Jovenel. Epi pou di m konsa ke kèlkeswa de lwen ou de prè moun nan te patisipe nan lanmò yon prezidan, moun sa li pa ta sipoze pa vin kanpe pou l di konsa ke alò se manti n ap fè e ke non mwen pa koupab, non ban m prèv kote ke mwen menm mwen fè tèl bagay la. M ap di w ankò Beli, si ou pa kapab pou gen kouraj pou lonmen non moun sa yo ki peye e ou konnen kote lajan an soti paske w nan nannan bagay la. ou konn kote l soti, ou pa kapab pale, ou pa kapab bay verite pou di konsa ke kote bagay yo soti, kiyès ki mèt afè a, monchè pa vin ban m bagay sa. Pa ban mwen l. Pa ban mwen l. Manje su sa m pap manje l e m pap pran nana pou Suzanne. Mon frère, retounen, al vire paj la. Ou konprann sa m di w lan? Ale vire paj la, al retounen kote w te soti a, pran lis la paske m konnen w gen kopi a, retounen nan Maten Deba, al bay verite a. Paske m wè gen kesyon, mesye yo te kite w pale, men gen kesyon yo pa t poze w. Gen kesyon yo pa t poze w, sèlman yo poze w kesyon sou doub nasyonalite w la. Men kesyon avèk pakèt oligak yo ki nan lis la, yo pa poze w kesyon pou ki rezon k fè ke se moun sa yo, yon pòsyon moun ou nonmen non, ou pa nonmen non lòt moun yo. Ebyen, zanmi m yo, pataje li, se sa ke mwen te gen pou m di. Pataje li, like it, epi n ap jwenn lòt ankò. Se te Mrs P 56 ki t ap pale avèk nou. Bòn joune, si se maten n ap tande m. Babay!